Ah wè la papa m kòmanse bat kò l anpil wi. Poukisa? Chak jou depi misye leve l annik rele m, li mete m chita, o pinga m al nan pitit moun yo. Sa misye di la? M pa konprann. Kòm se papa m li ye m tande l. Men maten an misye leve ankò l annik rele m, o dènye laj pou m renmen l pa lòt ke 30 an. M di bon papa m pa tifi, ti gason m ye ou bon w di a 30 an pou m renmen. O sa l di a l fini. M pa gen pwoblèm kòm se papa m li ye m pa vle dezobeyi l m tande l ankò. Men talè a mwen menm ki santi yon anvi, m annik pran chanpou a m di m pral bat yon ti laponyèt. Men apèn m debouche chanpou a m vide yon ti kras nan men m, m santi gon moun ki frape epòl mwen. Pèp ayisyen nou pral kriye. Lè m vire je m, m wè e papa m. O sa m pral fè la? M di e papa ou ki lè avèg? M koupe sa a mwen tanpri. O si se laponyèt m pral bat la, l pap pran sa lan men m. Ou banm pran w la. M di enbyen papa m ki lè ap rete grenn nan m ou.